Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade, w ap swiv emisyon sa a. E se zanmi w, frè w, Pastè Jean Baptiste Elysée, yo rele m Papa Vizyon. Sou kamera a, ou gen la sè Abigaël Jean Baptiste, se li menm k ap pèmèt ke ou swiv emisyon sa a. Nou konnen ke nòmalman nou toujou fè yon ti bat bouch, yon ti pale sou sijè daktyalite. E semèn sa a, nou gen yon sijè ki daktyalite, se Abigaël e Ariana. E semèn pase a, nou te pale de ensidan ki te pase nan Sitadèl la. Nou salye tout moun ki te pibliye videyo sa, ki te gade, ki te swiv nou, ki te like, ki te di yon bagay, ki te pale, konprann, de nou. Alò, nou salye w, nou kontan pou nou avè w e pou yon lòt emisyon kote ke n ap dekòtike ansanm yon evenman ki daktyalite. E nou vle pale de Abigaël avèk Ariana. E nou wè ke gen anpil moun k ap fè de pwonostik, gen anpil moun k ap fè de kòmantè, e gen anpil moun tou k ap voye monte. E ke nou kwè ke lè nou gade Abigaël, nou gade Ariana, nou wè ke se de jèn entèlektyèl ki ap pote etanda peyi Dayiti a. Paske jèn sa yo, tou lè de gen travay pa yo ke y ap fè, men ki vin bay yon limyè, yon pwojeksyon, yon pwojektè ki limen sou Ayiti. Se ke nou wè ke gen moun ki di ke konkou anpil moun soti dèyè Ariana, e gen mwens moun ki te mache dèyè Abigaël, se ke nou pa pwomote ledikasyon, e nou pa pwomote lentèlijans, eksetera. Non. Chak konkou yo genyen afè pa yo. Abigaël, li t ale nan konkou a, se yon konkou delokans, e li ranpòte twofe a, se ke e konkou an delokans lan, e nou t ap swiv, nou t ap gade, nou t ap wè ke jan l gen l'art de parler, l'art de s'exprimer. Alò, e konkou sa a, w ap wè ke pa bliye ke w ap viv nan yon peyi ki rele Ayiti. La grande majorité des Haïtiens, yo pa vrèman, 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 vrèman chita sou yon konkou ki chita sou elokans. Ou konprann? Yon konkou entèlektyèl, eksetera, l'art de s'exprimer, l'art de parler en public, eksetera. Alò, se des intellectuels, de moun ki byen chita, de gran kalib ki ap konprann se jan de choz la. Men tout moun te kontan dèske Abigaël te ranpòte twofe a. M salye Abigaël ki se pitit pa m tou, alò ki sou kamera a. Alò, e konkou sa a, se te yon konkou delokans. Lòt konkou a, se yon konkou de jeu d'intelligence. Alò, toulède se de konkou. Men pa bliye ke yo pa genyen menm tenè. E ke konkou sa a, e House of the Challenge, ki se yon konkou ki fèt an Afrik, se uityèm edisyon, se ke se yon konkou ki fèt avèk de jèn tiktokè, tiktokèz, eksetera. Men, se ke, e sa k pral bèl la, gen youn ki te fèt nan peyi la, ki gen yon twofe ki soti nan peyi Lafrans, se ke, ki pran pa Abigaël. Sa vle di ke Lafrans, pa bliye ke dans notre histoire, Lafrans se te peyi kolonizatè a, ki kolonize nou pandan dè tan. Sa vle di ke n al pran yon twofe lakay yo. E nan menm ane a, ou pral jwenn Ariana ki pral pran yon twofe nan peyi, an Afrik, kote matris nou ye, kote ke lonbrik nou, granpapa nou, granmè nou antere, se ke se kòmsi ou ta ka di ke nou al pran youn nan peyi kolonizatè a e n al pran youn kote nou soti nan alma mater la. Se ke nou konnen ke, jan m t ap di nou lafwa dènyè a, mwen menm mwen ap dirije, kòm pastè, m ap dirije ministè Famille du Royaume, Sanctuaire de l'espoir. Sanctuaire sa a, nou pa chita sou la relijyon nan ministè Famille du Royaume. Nou chita sou la spiritualité. Nou montre kretyen yo, pèp Bondye a, kòman pou yo devlope pouvwa espirityèl yo. Ok? Ok? Se sa. Se ke nou menm kounye a la, nou pral fè yon ti panche sou Ayiti ki dwe devenir la lumière des nations. Pa bliye ke kote nou chita la a, an 2026 la, Ayiti rive nan faz kote ke Ayiti ke w te konnen, ensekirite, bal, eksetera, Ayiti sa a, m ap di w sa, li gen pou l chanje. E avan yè m t ap pale avèk yon moun ki di m, non, peyi a p ap chanje. Mwen, mwen, o non de Yahweh, mwen konnen ke peyi a genyen pou l chanje. E kote ke nou rive a, nou rive nan akouchman peyi a. Nou rive kote ke pou pitit la pouse a, pou Ayiti dwe vin sa l dwe ye a, la lumière des nations. Nou pa wè nou antre nan mondyal, yon peyi ki pa gen okenn konpetisyon lakay li, nou gen yon sèl grenn stad li fèmen, pa gen konpetisyon nasyonal, pa gen konpetisyon rejyonal, epi peyi a arive kalifye pou koup di mond. Tout sa se pwojektè ki limen sou Ayiti. Sa vle di ke ou wè kounye a la tout kote n ale, se gade, se ranmase n ap ranmase viktwa, paske nou rive nan lè kote ke fò chenn nan kase. Enben, nan konkou sa a ki sot ann Afrik la, kote Ariana pran pri sa a, fò n pa minimize pri sa a, fò n pa minimize Ariana. Yon jèn tiktokeuse ki genyen des millions d'abonnés. Li pa yon timoun ki soti nan yon klas eze, li pa gen lajan, li pa gen sesi, men li gen yon savoir faire, li gen yon bagay ke l ap pale ke anpil jèn, anpil moun enterese. Se ke jèn sa a, li arive dekwoche pri sa a, E pri sa a gen senbolism li. Kote ke l al pran l nan kote nou te soti a an Afrik. Paske nous sommes tous des Africains. E ke kounye a, ki sa k rive? Ayiti, jan m di nou an la, li rive nan faz montant li. Menm si w wè tout traka, tout tribilasyon, moun anba bal, pwoblèm, pa okipe w, se akouchman k ap fèt. Ban m di nou yon bagay, nou pa wè nan Ariana ke gon inite, e se inite sa ki pral debouche sou delivrans peyi a. Paske tout wayòm divize sera detwi. Men lè nou ini nou, nou vin fò. E inite sa, nou wè l dèyè Ariana. Pa bliye Abigaël, li menm li t al nan konkou delokans. E Ariana li menm li al nan yon konkou ki fèt avèk tout moun ki sou TikTok yo, se ke ki kanpe dèyè l. Mwen vle fè nou wè yon bagay ankò. Anpil fwa nou minimize les jeunes. E lòske w wè Ariana, ou wè les jeunes sans voix. E sa mwen menm m ap gade wi. Se ke ou wè jenès yo bliye a, ou wè jenès yo imilye a, ou wè jenès lese pou kont lan, se ke ou wè tout tip de moun, tout kalite moun dèyè Ariana. Abigaël, li fè valè nou. Men pa bliye ke konkou l ale a, se yon konkou. Deloukans. Se ke sa se bagay moun ki li nan ti lèt fenk t al lekòl eksetera. Men Ariana li menm l al nan yon konkou de jeu d'intelligence. E yon konkou kote ke se moun ki gen plis moun, yon konkou de challenge. Se ke li arive ranpòte la viktwa e le peyi kanpe dans son ensemble mache dèyè l. E ke kisa k rive? Gon yon evèy ki fèt. Jenès la montre nou atravè bagay sa a men fòs li men sa l ka fè. Sa vle di ke nos leaders evanjelik, an sosyal, an politik, se ke yo minimize fòs an nouvèl teknoloji a. E ou pral wè, m ap gade pou m wè, gen de moun la ki minis, ki direktè jeneral, eksetera, menm yon kont Facebook yo pa genyen. Se ke yo minimize nouvèl teknoloji a. E jèn yo, se avèk nouvèl teknoloji a y ap mache. E sa fè wè ke Ariana fè yon boum, wè, li fè yon boum. Ou vin wè ke lè w ap gade Abigaël, ou wè ke boum sa manke fèt. Poukisa? Paske sa li menm se tiktokè yo, se moun ki sou entènèt yo, entènot yo, se moun sa yo ki mache dèyè mouvman an epi ki pwopilse mouvman an. E m ap di nou sa, si ke leta pa vrèman envesti nan sektè sa a, bon, monchè, l ap twò ta pou yo. Paske jèn yo, yo gen vizyon, yo gen rèv, e yo detèmine. Ou wè yo detèmine, yo mache dèyè Ariana, ou wè sa yo fè. E ou wè anba lapli, sa pa entimide yo, y al rankontre l, y al resevwa l, y al, yo prè pou yo fè tout bagay. Se sa ke lidè nou yo, yo an reta de faz. Tankou kounye a kote m ap pale la, gen moun ki an Afrik k ap gade m, gen moun ki o Kanada k ap gade m, gen moun ki Santo Domingo k ap gade m, gen moun ki nan tout kwen latè k ap gade m avèk nouvèl teknoloji a. Mwen gen de zanmi ke m genyen sou nèt la, men m pa konnen yo de prè, nou pa janm rankontre. Men nou pale de tout et de rien. E sa vle di ke se sa nou minimize a, se fòs sa a ke nou minimize an Ayiti. Se ke nou wè fòs la fon boum. E jodi a, ke w vle l, ke w pa vle l, Abigaël se yon porteuse d'espoir. Ok? An Ariana osi, yo pote lespwa pou peyi a. Se ke nou wè peyi a gen de jèn vrèman ki ap pote yon bagay. E sa fè jenerasyon pa m lan, de moun ki nan senkantèn, swasantèn, eksetera, fòk yo fè plas a la jenès. Oubyen fò yo kotche jèn yo. Menm jan mwen menm m ap fè l avèk des organisations de terrain, des organisations de la société civile, n ap pèmèt ke òganizasyon sa yo, nou kotche yo, nou ede jèn yo, des femmes, eksetera, monte des organisations. Paske se sa n ap fè. Paske nou dwe fè yon pataj de savwa, pèmèt ke jenerasyon sa a, jèn yo, pou n pa kritike yo sèlman, pou n pa konprann ke se rabòday yo dèyè sèlman. Non! Jenès la gon kote l prale, men jenès la bezwen de mentò. Jenès la bezwen de moun pou l kopye. E sa fè jodi a m ap di nou sa, mouvman Ariana a, se yon mouvman ki konekte Ayiti avèk Lafrik, ki rekonekte nou nan alma mater nou. Se ke fò nou pa wè l nenpòt kòman. Abigail osi, li ale nan peyi kolonizatè a, ki te kolonize nou an, l al dekwoche yon pri konsa. Se ke se yon bèl bagay. An, sa vle di ke Ayiti kounye a la vin gen de pwojektè sou li menm, li vin gen pwojektè mond lan sou li menm, tout kote se Ayiti, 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 Ayiti. Se ke pa bliye ke mwen di nou sa,. Ayiti dwe vin nan an limyè pou lemonn. Ok? Sa vle di ke travay sa a, ke gen anpil moun ki pa konprann sa, ki di, a jan m wè peyi sa a, èske peyi sa a, wi peyi a, gade peyi a se monte l ap monte. E sa fè m ap di nou ke ann pa fè polemik ant Abigaël e Ariana. Pa gen polemik. Se 2 jèn ki se avni peyi a. Se 2 jèn ki ap avanse nan yon rèv. Rèv la se rèv chanjman pou Ayiti. E nou salye tout moun ki te anbrase ni rèv Abigaël la, ni rèv Ariana a. E sa fè nou menm n ap batay lontan avèk yon pwogram ki rele pwogram Alpha Pwofesyonèl, kote ke nou vle pou jèn yo fòme, pou gen yo aprann metye, pou yo oryante jèn yo vè dè aktivite sèn. Paske se yon bagay m t ap di lontan deja, yon pwojè konsa ke m te genyen depi lane 2000. Mwen di si nou pa envesti enèji jèn yo, kanalize enèji yo vè dè aktivite sèn, nou gon kawo ki anonse iminan. Enben se ladann nou ye la a. Enben, se mwen ki te vin avèk tèm sa a, nan yon pwojè alfa pwofesyonèl ke Leta, tout moun kote m te pase, m fè yon pelerinaj, pèsonn pa reponn mwen, pèsonn pa di m anyen. Ou konprann? Paske si w pa gen parenn a marenn nan peyi Dayiti, ou p ap jwenn anyen. M pa t gen parenn, m pa t gen marenn, m pa t gen moun, sèl Letènèl m te genyen. M pwonmennen avèk pwojè sa a, pèsonn pa reponn. Tou resamman, m sot pran yon gwoup la, yon gwoup, m pa ka di sèlman ki gen jèn, ki gen de moun nan menm laj avè m, kote ke nou sot fè yon pataj du savoir avè yo nan optometri, kote yo gradye, gen kòmanse ap bay lakay yo pen avèk sa yo aprann nan. Ebyen, m ap di nou sa, nou gen yon peyi a sovgade. Ayiti malad. Grav. Jodi a nou mande yon inite nan peyi a. Nou mande lapè nan peyi a. Nou mande jistis sosyal nan peyi a. Paske tout sa w wè k ap fèt ann Ayiti a, se yon pwoblèm de jistis sosyal. E sa fè ke nan VIDEC Ayiti, nou wè l yon lòt jan. Se tout moun ladan l. E sa fè nou di nan slogan nou, pour une Haïti juste, moderne et prospère. Pou Ayiti a jis, modèn e pwospè, nou dwe viv an frè. Nou dwe retire tout zizani. Sa fè jodi a la m wè legliz youn ap voye monte sou lòt, eh non. Bagay sa pa pral mennen nou okenn kote. Nou bezwen viv an konvivyalite. Youn renmen lòt, youn respekte lòt, youn sipòte lòt. E depi nou fè l konsa, n ap gon Ayiti jis, modèn e pwospè. E moun ki ap voye monte, k ap itilize entènèt la tou a movèz esyan, m ap ban nou ti konsèy. Nou wè kisa entènèt la ka fè. Ariana se yon egzanp de kisa entènèt la ka fè si nou itilize l a bon esyan. Alò m ta swete ke pou moun ki toujou ap di vye pwopo etc bagay, ann korije bagay la, ann fè l otreman. E nou egzòte tou les autorités de ce pays pou yo kanalize enèji jèn yo vers des activités saines. E nou konnen ke peyi Dayiti, nou sou wout chanjman. E chanjman an, l ap fèt avèk men dòm, men gide par la main de Dieu. Paske Dieu gade l wè ke nou pa gen volonte pou peyi a chanje, men li menm l ap fè ke ce que de droit. Alò n ap kontinye lapriyè, n ap kontinye chache la gras divin e n ap kontinye fè sa nou menm nou dwe fè, paske Dye pa pral fè pou nou sa nou ka fè. Ann met tèt nou ansanm. Ann kole enèji Ariana ok avèk enèji Abigaël ansanm e chak ayisyen ki kwè nan chanjman peyi sa ann kole enèji nou ansanm ann kole tèt ansanm pou nou vin bay yon egregò pozitif de peyi sa kote ke nap gon Ayiti ki jis, modèn, pwospè e n a sispann pran imilyasyon lakay etranje. Ke Yahweh dans son amour kapab kontinye beni nou, kache nou, sere nou, kouvri nou e pèmèt ke avan lontan pou nou gen yon nouvèl Ayiti. Yon Ayiti kote ke touris ap vin vizite nou. Yon Ayiti kote ke moun ap deplase. Yon Ayiti kote ke, paske sur le plan spiritualité, nou gen anpil enèji espirityèl pozitif jiska dat nan peyi a. E nou gen anpil moun k ap priye, anpil moun k ap chache la grâce de Dieu, anpil moun k ap viv dans la solidarité. E avan lontan, n ap gen de moun k ap soti tout de tou pa pou vin antre an Ayiti. Se sou sa n ap travay. E nou salye tout moun ki gen menm vizyon avè nou. Tout moun k ap travay pou une nouvelle Haïti. Tout moun ki gen des esprits positifs, des énergies positives pou yon chanjman sistematik de peyi sa a. Nou ankouraje chak frè e sè nou yo nan dyaspora a ki toujou ap travay pou yon nouvèl Ayiti. Kontinye travay. Que Dieu dans son amour kapab kache nou, bare nou, sere nou, kouvri nou. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Se te zanmi w, frè w, Pastè Jean Baptiste Elysée, ki se kowòdonatè nasyonal VICDEC Haïti, ki se Vision Citoyenne pour le Développement Communautaire e k ap dirije ministè Famille du Royaume. E si w ta renmen pran kontak ansanm avèk nou, ou ka fè 41 15 56 13. 41 15 56 13. Nou salye chak manm Fanmi Wayòm nan, ministè sa a ki nan Silo, Ayiti. Nou salye tout zanmi nou, frè nou, tout sipòtè nou. Ke Bondye beni nou. Nou salye tout fanmi, la famille Jean Baptiste. Nou salye la sè Marie Manie Jean Baptiste, la sè Edith Lefebvre Jean Baptiste, sè Rebecca Jean Baptiste, frè Emmanuel Jean Baptiste, frè Fils Jean Baptiste, sè Esther Jean Baptiste e sè nou Abigaël ki dèyè kamera a. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bondye beni nou.